Yo, m regrèt anpil ke m te rankontre. Pete si. W ap wè nou fon bèl fèt Boston pou anivèsè misye. L ap di m, oh, lòbèy voye pyès m fè tikè, m di w kalme w baz. Lòbèy moute, m moute sou Expedia, m fè tikè m pou Boston, ale retou. M di pete si, sa genyen menm. Kounye a la m ap pale nan telefòn ansanm avè w Blay. Li vin rele m nan telefòn. Oh lòbèy, kòman w fè fè tikè a? M di w voye pyès ou ban mwen pou m fè tikè. M di w bro, tanpri, poze. Lòbèy gentan jere tikè l tèt frèt. Se yon pwogram n ap fè, si pwogram nan reyisi, w a ban m kòb mwen back, kòb tikè m back. Ou mèt tèt frèt. M fè tikè m. Pandan m sou apèl ansanm a misye, m di yo, lè a pwòch sou nou la, okontrè otèl m ap tcheke, voye adrès ou pou mwen pou m pran otèl ki pa twò lwen a lakay ou, avèk pwogram nan tou, pou m ka lokalize. Misye di yo, m gen kay mwen menm, m gen chanm mwen menm, m gen yon chanm ki prepare menn, m ka ba w dòmi san okenn pwoblèm. M di yo, m pa fè game sa yo non baz. Misye di m chaje nèg, chanm nan nòmal li prepare. Yo, gon moun ki te kote m nan menn, misye di, yo, lòbèy, pa okipe misye non menn, pran otèl ou. Yo, misye tèlman ap leve m anlè, m fè tèt di menn. M di si nèg la gon chanm ki prepare pou guest, pou moun pou envite, si l di m l ap ban mwen pou m dòmi, yo, m bay rezon, e nou te close pou m pral fè otèl menn. Epi, vrèman vre guys, m kite nayivte m mennen m ale, e m ale menn, m dòmi nan chanm guest misye te ban mwen an. E chanm nan nòmal, misye t ap viv nan yon bèl apatman, tout bagay clean, li menm avèk fanmi l nòmal. E tretman an te byen, tout bagay. Yo, apre sa, pi gwo repwòch ki te rete pou mwen, ou konprann, nèg la di w, ou dòmi kabann pinèz, ou konprann, ou kite pinèz lakay li. Yo, e grenn bagay ki fè m mal anpil. Ou konn sa k fè l fè m mal? E pa pou sèl sa misye di a non. Se mwen menm ki wè vrèman vre. E gon mafya menn ki te di m, yo, Dany Leboss di lòbèy ou pa gen pwoblèm ou kòb otèl, fè otèl ou, ou pa janm konnen sa k ka pase apre. Yo, m kite nayivte a te mennen m ale. E sa k fè fò w pran kou pou konn kou. Pa gen nèg ki ka envite m yon kote ankò pou di m ou gen chanm ki prepare pou mwen bro. Jamè. M ta prefere al nan otèl 3 dola. Yeah, fò m te pran kou sa pou m konnen l. Ou konprann? E m kwè, madanm misye, lè l ta tande di sa, madanm misye ta sipoze, kòm misye se yon kochon l ye, men madanm misye ta sipoze di, yo, ou pa ka trete lòbèy konsa paske lè m te lòt bò a, nan yon ti senp moman m parèt, yo wè l bro. M rive Boston e kòmsi e te lakay mwen. Ou konprann? Ap fè kout volan nan tout lari. Ou konprann? Edo jere bay pwogram pa rete bwa kwaze. Ou isi m isi. Pwogram nan fin pran, nan jous lè m moute Florida, ou voye kòb tikè a bak ban mwen. M pa di w ann fè.